Sa di wo, lavi sa! Ayayay mwen! Jodi a se dènye jou, se pou m fout fè vwazin nan kenbe vwazen an. Gason pèlen twòp. Malerèz la chita, se li k ap bouyi manje ba li, se li k ap lave rad li, se li k ap pase rad li, se li k ap pran swen pitit li. Epi li menm, menm sa l jwenn pou l fè, li chita l ap frite anba tout raje avèk lòt fanm. Jodi a pou m fè l kenbe l. Mwen Maksisèt, n ap ranje plan la, n ap fè vwazin nan kenbe vwazen an kanmenm. Epi kot Sisèt la menm? Tifi sa pa janm alè non, gade lè l gentan ye l poko janm parèt. Tifi sa pa janm respekte randevou l non. E jodi a fò m fè vwazin nan kenbe vwazen an kanmenm. Paske vwazen an mechan. Prèske chak 2 semèn ou wè l parèt la avèk yon figi diferan. Epi toujou nan menm andwa a wi. Li pa janm wont. Alo? Alo? Alo Sisèt? Men sa w ap fè toujou ou poko janm rive a? Men lè ap mache sou nou la wi, vwazen an prèske rive wi. A ti Choline machè, ou pa bezwen fache. Se vwazen an m ap veye la depi maten an la wi. M wè l gentan rankontre a fanm nan wi, men yo nan wout la la y ap vini. M ap tann li fin travèse kafou a, m ap pase yon bò, m ap kite l pase yon bò pou n pa rankontre. Jodi a n ap fè vwazin nan kenbe l kanmenm wi. Ou pa bezwen enkyete w, m ap rive sou ou talè konsa. Ok Sisèt, pridan nan wout la wi, m ap tann ou. Ki koulè rad ou wè sou fanm nan? Dakò zanmi pa m, m ap fè pridan, m nan wout la m ap vini. M wè dam nan avèk yon wòb woz e nwa. Men se pa dam nou te panse a non. Fwa sa m wè se yon dam nwa, yon gwo dam nwa. M wè l ap vini avèk li. Fò w ta wè yo sou wout la wi. Se brèd su brèd sa, fò ta di se de toutrèl. Poutan, se yon mesye marye avèk yon manmzèl wi. Fò misye peye jodi a kanmenm. N ap fè dam nan kenbe l. Misye mechan twòp. Ou pa tande lè yo, y ap vini tankou de toutrèl, enben fwa sa m pral fè yo konn jòj. M pral rele dam nan kounya la pou m di l li mèt deplase. Alo? Alo madan Izibrik, kòman w ye? Tande non, Sisèt gentan rele m la wi, li di m li wè mesye Izibrik ansanm avèk dam nan. Y ap deplase, ta sanble yo pral kote w te wè m te di w la, tande. Bagay serye w di m la ti Choline? An, Izibrik jwenn mwayen l kite kay la, epi se a fanm la l rive? Enben m ap rive sou li, m ap vini. Tande non, Sisèt di m se yon gwo dam nwa avèk yon wòb woz e nwa sou li, tande. Pou w ka rekonèt li lè w wè l. Ale non, fè pridan wi. Nou ap avè w, nou ap nan zòn nan, nou p ap kite misye wè nou, men si toutfwa ta gen eskandal ki pete, n ap vin ede w, tande. Dakò ti Choline, mèsi anpil. Jodi a se pou Izibrik tou chwazi ant mwen e madam nan ak kiyès l ap retounen. Mezanmi, zen an genlè mele nan men m wi. Jan m wè dam sa nève la, ou kwè youn pa al touye lòt sou tèt mwen? Hey, nan kisa m met tèt mwen la mesye? Oh, oh, oh! Ban m tann Sisèt vini. Oh, men Sisèt, gad jis kilè l vin ap parèt. Tifi sa, m pa ka wè bout li. Sisèt, depi tann dat m ap tann ou la, apa e jis kounye a w vin ap parèt, ou manke kraze plan an wi pitit. M manke kraze plan an? E ri m ri w wi ti Choline. An kòmsi la, ou pral fè de matlòt rankontre, bap pou bap, epi kounye a pou w pa prepare pou ret tann yo? Se yon gwo pil wòch wi m t ap sanble. Sa fè w pa t mande m kisa m t ap fè pito? Tande non ti Choline, depi w wè dam sa ta manke fonse sou madan Izibrik, n ap fann li anba kout wòch, paske se li k pèdi dwa l. A pa w pa t egare Sisèt, m panse w pa t gen tout lespri sa wi. Enben jodi a, alagè kòm alagè, nou nan konba. Depi dam nan manke fonse sou li, yo mete men m garanti w n ap fann li anba kout wòch jodi a Sisèt. Ann ale ti Choline, pa gen pèdi tan. Ou wè jan misye ap pran plezi l avèk lòt la, alòke l kite madanm li lakay li. Misye mechan, sa se enjistis. Ou pa bezwen enkyete w non ti Choline, se prèv wi m ap pran la pou m bay madan Izibrik. Waw, ou bo gason anpil wi cheri, foto yo bèl anpil, oh, nou byen sanble. Men w wè m konn gou bouch mwen tou, s on bèl fanm ou ye. Oh mesye, apa se tout bon sa ti Choline a Sisèt te konn ap di m yo, gade kisa Izibrik ap fè m mesye, gade kijan Izibrik mechan, oh. Cheri, men madanm mwen wi. Sa l frenk vin chache la a? Madanm ou Izibrik, te kwè w te di m ou divòse avè l. Men poukisa w fè sa, poukisa w ap twonpe l? Poukisa w ap twonpe m tou? Sa fanm sa frenk fè bò kote w la Izibrik? Pa vre, ou kite m nan kay, m ap lave pou ou, m ap pase pou ou, m ap fè manje pou ou, m ap okipe pitit pou ou, mwen gon pitit nan vant mwen. Epi w ap pran plezi w nan lari avèk lòt fanm, pa vre? E poutèt sa n te marye, Izibrik? Eksplike m non. Kiyès fanm fanm sa ye? Enben, jodi a w ap chwazi antre mwen menm avè l a kiyès w ap tounen. Paske m pa bèl fanm? Li pi bèl fanm pase m, Izibrik. E sa w te di m? Hein, eksplike m non, m ap tande w wi, m bezwen eksplikasyon nan men w jodi a. Ah cheri, ou entèprete bagay yo mal. Sa w met nan tèt ou a se pa janm sa l ye. Dam nan se yon kòlèg de travay mwen. Nou vini la nan yon reyinyon dafè. Nou vin diskite kesyon afè biznis. Ou panse mal cheri. Ou konnen m pa t ap janm twonpe w. Reyinyon dafè? Ou frenk envite m la, w ap plen tèt mwen avèk pawòl. Sa fè plizyè semèn depi w ap ban m manti. Ou di m ou divòse avèk madanm ou, ou di m ou bezwen refè vi w, ou bezwen gen lòt pitit, ou di m ou renmen m, pou ou se pi bèl fanm ki egziste nan mond lan, kounye a w ap vin pale ou te nan reyinyon dafè avè m, ou t ap pale afè biznis. Kòman n fè konsa nou menm gason? Kounye a w panse devan madanm ou an la kounye a la m pral apiye w pou m di se nan reyinyon dafè ou te ye avè m vre? Men ou derespektan ou menm! Kòman n fè konsa? Ou pa tande sa m te di w talè a mesye Izibrik? M di w mwen bezwen eksplikasyon. Di m konbyen moun ou mennen la deja? Chak kilè w chwazi mennen youn? An se konsa nou ye? Kòmsi mwen menm m ap bay san m, m ap bay swe m pou m pran swen w, pou m pran swen pitit ou. M ap fè tout sakrifis pou ou. Epi ou menm se plezi w w ap mache pran nan lari avèk lòt fanm? Enben jodi a, se dènye fanm w ap fè sa, tande mesye Izibrik. Dènye fanm w ap fè sa nan vi w. Men ekskize m wi men ta sanble nou toulède nou mal konprann bagay yo. Sa a, li saji de negosyasyon biznis. Ou oblije itilize tout estrateji ou konnen pou w kapab rive a sinyati kontra. Men yn fwa ke kontra fin siyen, afè la konkli, m pa t ap rive pi lwen avèk sa. Sa se si. Men depi kilè w pa t fè m konfyans cheri? Bon w gen pitit pou mwen se ou k pran swen m e m gen pitit nan vant ou kòmsi w panse m ta pral twonpe w avèk yon lòt fanm? Non non ou pa t ap janm wè sa. Se pa pou respè m gen pou madanm ou m t ap fout koupe w yon souflèt e m t ap reba w yon lòt ankò. Derespektan! Frenk fè frekan w avè m. Li pa t ap demerite l non si w te ba li l. Men w t ap frenk koupe l yon souflèt, mwen m t ap frenk koupe w de. Sa w ap chache kote w ye la, se pa plas ou. Se pa mari w. Apa nou tou de a soti pou n fè kò sou mwen la? Nou vle bat mwen? Nou fin derespekte m byen derespekte. Epi, se konsa n ap pale avè m? Ou menm Izibrik, w ap jwenn avè m tande! W ap jwenn avè m kanmenm! Gade machè, pa frenk betize w avèk moun. Pa gen moun ki derespekte w, se ou menm ki derespekte tèt ou. Sa w ap fè kote w ye a la? La pa la w. Sa k fè n ka jwenn mwen la pou n betize avè m, se paske mari w la se yon mantè l ye, se yon blofè l ye, se yon twonpè l ye. Men apa de sa, kòman n t ap fè jwenn mwen la? N ap di ou mèsi anpil paske w te gade videyo sa a. Si w renmen videyo nou yo e ke w ta renmen wè lòt toujou, pa ezite, abòne, konsa w ap toujou gen chans pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo chak fwa ke nou lage yo. Pa bliye pou w like, kòmante epi pataje videyo a. Babay!